Gen moun ki pran bal bò vant. Nan bagay ki yo nan yo la machin nan bay. Ya, gen moun ki pran bal bò vant. Gade toujou kote bal ap pèfore, gade. Desann, desann, desann pou wè machin nan. Gade vant la, w ap wè tou sa anlè a, w ap wè kijan li fè yon ti tou la, lè l sòti w ap wè kijan l ravaje. Gade wè bouchon an. Bon, tire kò w. Ale, mesye, bon kote la fò pa pran. Vwala, ale, fè m ap afiche. Fè zoom sou li, fè zoom. Fè tout bal, tout bal. Pa kwè la, pa kwè lòt bò. Ok, ok. Sa e bò kote nou kote chita a. N ap gade, n ap wè tou bal toujou. Ale, bon, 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 pase. Ami, moun k ap viv, k ap wè. W ap peye m kòm jounalis, wi. Awa, w gentan rive la. E kote nou pral la? Te gon bebe avè m. An mo ke n ap di ke tout moun konnen ke m se youn nan staff Maten Deba, ke m gen ribrik ki rele Pawòl Geto, e tout moun te gentan okouran ke se mwen ki ta pral dèyè machin nan nan men mesye yo. Bon, gras a Dye ke nou rive, ke mesye yo remèt nou machin nan, e nou ka konstate ke sa k te rive Louko, se pa yon bagay jwèt, se pa yon minm zafè, tout moun te panse te bal 12, men sa n ap konstate la, e pa bal 12. N ap gade nan machin nan, w ap gade tou bal sa yo, la ke ki pa 12, w ap gade, e nan bò pòt la, e n ap gade toujou, w ap gade la. E w ap gade pi lwen, bò kot chofè a, n ap gade ke se pa ti zam 12 ke mesye yo te eseye itilize, malgre ke yo pa t konn kiyès ki te nan machin nan, e sa ke Louko te fè konnen. Men Bondye fè ke Louko pa mouri, menm lè ke li frape, kanmenm ke n ap di ke Bondye mèsi ke pou lavi Louko ke l sove. Kijan nèg yo ba w machin nan? Kijan sa te ye? Bon, ou konnen ke pa rapò de emisyon Pawòl Geto nou menm, ke nou toujou antre nan tout geto, ke nou pale a plizyè moun. Epi mesye, kan tande nimewo telefòn mwen nan emisyon Pawòl Geto, m toujou bay li. E lè ensidan an, ke yo rele m, yo di m bon, Pawòl Geto, sa vrèman bay pwoblèm, yo pa t konnen se te Louko. E yo pa gen pwoblèm ke pou m vin chache machin nan. Men, e m vin chache machin nan, avrèdi ke mesye yo byen akeyi mwen, yo ban m machin nan. Sof ke gen kèk ti bagay ke yo pa ban mwen. Bon, nan moman, se machin nan ke m te bezwen, m pa t pèdi tan mande ke plak, yon pakèt bagay. Men m panse ke sa esansyèl la ke nou gen la. Kote plak machin nan? Bon, plak machin nan rete nan men mesye yo. E papye machin nan? Papye a rete nan men yo. Poukisa? Bon, sa m pa ka di w anyen. Il sifi ke se machin nan ke yo ban mwen, mwen pran machin nan, m vin avè l, e pou m rann ke tach la pi fasil, ke nou konnen ke apre ensidan an, Louko te pase nan komisarya fè yon deklarasyon, e mesye yo livre m machin nan, m vin ak machin nan nan komisarya, omwen fòk gen yon jij de pè ki fè yon konsta nòmalman, apre pou m jwenn yon òd de wout, paske machin nan pa gen plak, pou m ka eseye ke al met machin, remèt machin nan. Ki kote yo livre machin nan? E yo livre machin nan ke nan Savyen. Savyen ale nèt? Wi, Savyen ale nèt. Oubyen deyò? Savyen m ale nèt. Savyen m ale nèt, y al pran machin nan Savyen. Ou rive Savyen? Wi, m rive Savyen. Kiyès ki resevwa w? E, menm tout mesye yo te resevwa m. Se nan zòn nan, m antre, epi m jwenn yo, epi yo resevwa m, epi yo di m, bon, dezole pou sa k rive a, yo pa t konn se prezidan Louko, yo vrèman te tris, e yo di m mèt pran machin nan te ale. Apre sa, pa gen anyen ankò. Louko te gen telefòn, Wi, bon, telefòn rete, valiz rete, bon. M di w nan moman an, e m pa t ka rete mande tout sa yo, just, e destinasyon an se te pran machin nan, vin avè l. M pa konnen si mesye ta vle remèt li, gen plizyè estasyon radyo nan Senmak, omwen m pa konnen yo ta delege yon moun pote rès pyès yo nan radyo Senmak, omwen y ap fè Louko konnen ke n a voye yon moun vin chache l. Ok. Men kounye a ou jwenn machin nan, e nan ki eta w jwenn machin nan? Bon, si n ap gade la, eta nou jwenn machin nan trè kritik. N ap gade wotovizè machin nan kraze, e machin nan domaj nan, lè w ap gade tou bal, batri machin nan pran bal, limyè machin nan pran bal, epi kawotchou ankò, gen kawotchou ke m pa jwenn, e m pa ka di ke si mesye retire kawotchou sa yo pa retire. E men sa n ap konstate. Pa gen vit kraze? Wi, gen vit kraze. Gen anviwon 3 vit kraze. Tou lè 3 vit kraze. Sèl grenn vit sèlman ki pa kraze. E wotovizè machin nan kraze, epi anndan machin nan vrèman lèd. Fò nou konprann ke sa k rive a se Bondye, pou mwen, se Bondye ki met Louko deyò. Paske lè n ap gade ke bal sa yo, e tèt Louko twò piti pou resevwa pwojektil sa yo. E gen moun ki ap di se 12, men sa n ap gade la, sa se pa kalib 12. Sa se pa kalib 12, w ap gade, e sa vrèman di anpil. Kòm Bondye pi fò, Louko gen lavi, ke gen kèk bagay ke n ka rekipere, nou rekipere machin nan. Bon, pou pyès Louko yo, m panse mesye yo de bòn fwa, e jan ke Lespri yo te manifeste pou yo te remèt machin nan, yo te rele m pou m te vin chache machin nan pou m ba Louko. M panse de bòn fwa tou, pyès Louko, valiz Louko tou, ak tout dokiman li. M panse mesye yo ap fè menm jès la, yo ka remèt li nan yon radyo Senmak, e nou menm ke n ka vin chache l. Kounye a w ap tann papye. M ap tann jij de pè vini pou fè konsta a machin nan. Apre konsta a, pou yo ban m òd de wout pou monte Pòtoprens a machin nan. Dakò.